Sa fè lontan deja ou gen yon kesyon sou kè ou ta renmen poze avèk yon atis ou renmen ou dimwens atis prefere ou la. RSS ki se Repons Star Show, li vin rann sa posib. W ap senpleman ekri kesyon w nan nan yon kòmantè epi atis ou a ap reponn ou nan yon videyo. Sonje byen, plis kesyon w nan li enteresan, se pi rapid w ap jwenn repons pou kesyon w nan. Kòman n ye? Mwen se Tony Touch, Anthony Sinclair. Jan anpil moun konnen, mwen se fotograf, videograf epi kreyatè de kontni. M byen kontan jodi a la mwen nan RSS, nou pral pale anpil yon pakèt bagay. Bonswa Tony Touch, mwen ap swiv travay ou lontan, mwen vrèman renmen kreyativite w. Kesyon pa m pou ou, èske vin yon fotograf pwofesyonèl oubyen kreyatè a vizyèl se te toujou rèv ou? Si se wi, kisa k te motive w sinon kisa k pouse w ladan l? Non, e vin on fotograf oubyen kreyatè de kontni oubyen kreyatè odyovizyèl, sa pa t janm vrèman nan lide m, ok. Fò m byen di nou, moun lakay mwen te toujou wè nan mwen menm on medsen oubyen on avoka. Ou konprann? M ka menm oze di ke m gon matant mwen, ki ti sè manman m, ki te wè nan mwen on pè, on prèt. Paske gon lè li te vini devan m, li te pwopoze m on bous detid pou m t al etidye teyoloji a Wòm. M p ap ban n manti, m te, jan moun yo konn di a, m te sou l chòk. Emosyon pran m, ou konprann, mwen di l nan, m pa pral nan bagay konsa. Bagay ki te fè l fache ansanm avè m. E m tonbe sou fotografi, videografi, tout afè pa aza, ok. E m pa t ap travay alepòk, m pa t ap fè anyen, men m te toujou renmen graphic design. Epi m sonje an 2014, m di bon, ban m lage kò m nan graphic design. Epi m lage kò m ladan l an 2015, mwen vin jwenn yon travay. An 2016, m kite travay sa pou m te ka vin fotograf. Epi sa w tande a, m vin vrèman pran gou a sa m ap fè a. Epi m lage kò m ladan l a 100 pou 100. Antanke kreyatè de kontni, m pa t janm panse tou ke m t ap vin yon kreyatè de kontni, sitou k ap plede kreye videyo oubyen bay moun teknik sou rezo yo. E fò m byen di nou, lè m kòmanse an 2014, 2015, m pa t jwenn okenn titoryèl oubyen okenn bagay ki ka aprann mwen an kreyòl oubyen okenn lòt moun ki ka di m men kisa pou m fè, men kisa pou m fè. Okontrè, gen de moun ke m te tcheke ki t on ti jan ban m bwa long kenbe. Epi m vin di, bon, si m pa ka jwenn yo, poukisa m pa kreye yo mwen menm? So, m pran tan m, m aprann. Si yon moun ap gade premye videyo m lage, m p ap ba w manti, nou p ap kontan. E menm mwen menm tou lè m ap gade l, m poze tèt mwen kesyon, èske se mwen ki te fè sa? E se pa t janm yon rèv vrèman, se jis ke mwen jwenn li o kou de wout, m renmen l, m antre ladan l, m konprann li, m wè ke se sa ki ka fè m byen, se sa ki fè m santi m alèz. Epi sa w tande a, m lage ladan l san kanpe e m poko wè kisa k ap kanpe m la pou lenstan. Tony Touch, votre travail est très créatif et inspirant. Quels sont vos plus grands défis en tant que photographe? Et que pensez-vous de l'avenir de la photographie? Ki pi gran defi m jwenn kòm fotograf? Pi gwo defi m nan moman se koze ensekirite a. Ok. E gen kote m anvi ale, gen kote m anvi al fè foto, gon jan m ta renmen fè foto nan lari, èske w konprann? E kamera nan men w, materyèl nan men w, ou p ap ka nan lari tout tan. Epi tou gen de kliyan tou, ok, ki p ap janm dakò pou yo ta vin fè foto nan lari. Se sa k fè ke sètansi, pou mwen menm, pi gwo defi a, se ke mwen vrèman konstipe. M fèmen anndan estidyo. E si m fè foto deyò, se sitou avèk telefòn mwen, yon seri de ti bagay byen rapid, èske w konprann? Men, m ka di ke pou mwen menm nan moman an, pi gwo defi a, se sòti deyò al fè foto kote m anvi, èske w konprann? M ta byen anvi al fè yon seri de foto Jakmèl, m ta byen anvi monte Okay al fè foto, èske w konprann? M ta byen renmen monte Okap chak vire tounen, men ensekirite a, se, pou mwen menm se pi gwo defi a nan moman an ki anpeche m sitou fè yon seri de bagay. Kòman m wè avni fotografi? An Ayiti, mwen wè l byen, men byen an l p ap byen pou tout moun. L ap byen pou yon kategori moun. Men kategori moun sa yo se moun ki pral. Premyèman, gen disiplin. Lè m di w disiplin nan, se pa disiplin tankou anvè kliyan oubyen yon seri de bagay, non, non. Se disiplin ke w ap bay tèt ou pou w aprann chak jou epi pou sòti de woutin nan, pou sòti de bwat la kote w ye a. Se pa yon domèn ki fasil, men fò m ka di nou, li gen anpil opòtinite. Se fotografi ki fè m rankontre yon seri de moun ekstraòdinè, se fotografi ki fè m kanpe, ap byen chita, ap pale avè nou la, jodi a, se fotografi ki met anpil bèl bagay nan vi m. Gon bèl avni pou fotografi, men m panse ke pou avni sa ka pi mache pi byen, fòk tout lòt fotograf yo, fòk nou plis met tèt nou ansanm, epi nou kreye, m pa pral di de sendika non, men de selil, de gwoup, oubyen petèt de asosyasyon kote ke nou ka ankadre lòt moun k ap vini yo, lòt jèn fotograf k ap vini yo, paske yo bezwen sa. Mwen menm m pa t jwenn tout ankadreman sa ke mwen menm m anvi bay la. So, si mwen menm m ka pèmèt yo jwenn ankadreman, m panse ke si gen lòt moun ki vle met ansanm avè m pou n ka bay yon ankadreman, so, ann ale. Kesyon pa m pou Tony Touch, selon ou, ki senk pratik yon fotograf ta dwe swiv pou l reyisi lavi l? E ki senk pratik ki ka detwi yon fotograf pi vit selon ou menm? Pa vrèman gen 5 pratik pou m ta di, men ann mete l bagay la yon fason, e bon, m mete l an kèlke pratik. Youn nan pratik ki genyen se aprann tout tan. Aprann tout tan pèmèt ou avanse plis e l pèmèt ou devlope plis skills lakay ou. Paske nan moman la, yon seri de bagay ou te konn jwenn, ke w te konn ka, ann di ke w te ka fè an 2021, 22, 23, e menm an 2024 la, ou ka sezi wè sa disi mwa de me, disi desanm, yon lòt moun jwenn yon seri de mwayen ki bokou pi fasil e ki bokou pi rapid pou l fè travay la. E dezyèm bagay la se disiplin. Twazyèm bagay la pou mwen menm se konsistans. Katriyèm bagay la m ka di kreye, kreye kontak. Kreye kontak, kreye zanmi, kreye lòt fotograf e pale avèk lòt fotograf, jwenn avèk lòt fotograf ki nan antouraj ou. E paske sa ap pèmèt ou sitou chanje ide. Men, gon bagay ki sipè enpòtan, anpil moun pa janm konprann. Pa al eseye dèyè yon seri de gwo fotograf ke nou gentan wè ki gen gwo non oubyen ki gentan jis anlè. Poukisa? Paske anpil fwa moun sa yo konn 1 pa gen tan, men dezyèmman tou, m pa pral di ke se pa yon enterè non ke yo gen, yo pa genyen nan ou, men gon bagay ke ou menm ou poko genyen, ke li menm l ap chèche ke l poko jwenn. Ki ka koz ke, e pa ke l p ap ret sou ou, l ap ret sou ou, men l p ap rete jan pou l ta sipoze rete a. Bagay la se, jwenn avèk lòt fotograf ki nan menm nivo ansanm avè w, travay ansanm avè yo, kolabore sitou ansanm avè yo, epi pou avanse. Nan konsa m panse ke w ap sòti de pwen A pou al rive nan pwen X la byen rapid. Ann bay an gwo, youn nan premye bagay yo se, m ap di l menm jan avèk lè m te di pou 5 pratik ki ka pèmèt yon fotograf avanse a, se jis chita pa janm aprann. Ok? Se jis chita, fè menm bagay yo chak jou, chak jou, menm jan, san ke ou pa di ke, monchè, ban m eseye devlope yon lòt stil, ban m eseye, si jodi a m te konn fè foto m avèk plis limyè, ban m mete mwens limyè ladan l, oubyen ban m eseye yon lòt ang. Sa se youn nan bagay ki ka detwi w, paske lè w vin tonbe nan fè menm bagay avèk tout moun, si pa w la pa gon bagay ki diferan, so, m pa wè pou ki rezon moun pral ret sou ou. Sa se youn nan bagay ki ka detwi w. Yon lòt bagay ki ka detwi w byen fasil se mank de disiplin. Disiplin anvè tèt ou e disiplin anvè domèn nan tou. Ok? Paske si w pa gen disiplin, sitou nan an Ayiti, yon peyi ki lè w fotograf, yo toujou ap vin di ke a fotografi pa metye, videografi pa metye, pandansetan mwen menm, si yon moun ka di m sa, m ap goumen ansanm avè w, paske mwen menm fotografi fè m fè tout sa ke m konnen m bezwen nan moman, men li fè m fè l gras a disiplin tou ke m mete. Ok? Si ou pa gen disiplin, sitou jan peyi a ye a, e sitou jan defwa yon seri de moun ap wè fotografi a de, kòm ta di sa, nan move èy, Sensèman wap annik just rete, fap, ou ale epi ou koule ou pa janm ka remonte ankò. An Ayiti. Wi, mwen menm pèsonèlman, m viv de fotografi e de videografi sèlman. M pa gen, jan moun yo konn di a, m pa gon side hustle, m pa gon lòt bras sou kote, non. Se foto, videyo, all the way, chak jou Bondye mete. E li difisil, se vre, ok, li pa fasil, men opòtinite yo la, se nou k konn kòman pou nou vann tèt nou, se nou k pou konn kòman pou ou parèt tèt ou, avèk stil ou, orijinalite ou, epi se pa sèlman stil orijinalite a tou non, fò ou son, fò ou son social media manager tou, fò ou ka konn jere finans ou, fòk ou ka ekri on bon plan dafè, fòk ou ka fon pwopozisyon tou bay, bay on konpani, paske gen konpani ki bezwen, konsa tou gen moun ki bezwen foto e videyo, men yo menm yo pa janm konsyan dèske yo bezwen foto ou videyo, konsa tou dèfwa moun nan bezwen l, men moun nan pa janm konnen vre konbyen kòb ke sa ka koute l. So, dèfwa fò ka konnen kòman pou ekri on moun pou rive sou li epi pou sa fèt. Wi, on moun ka viv de foto e de videyo sèlman an Ayiti. E se pa mwen menm sèlman k ap viv de li. Gen anpil lòt nèg ankò ke m konnen k ap viv de foto e de videyo ke m pa bezwen site non, men anpil nan nou konnen ke n ap viv sèlman de sa. Mwen salye Tony Touch ak ekip Repons Star Show la. Yo souvan di kliyan se wa. Kòman yon fotograf fè toujou satisfè kliyan li yo pandan l ap kenbe orijinalite li? Le client est roi. Sa se bagay anpil moun toujou di. Kòman pou m fè pou m toujou kliyan pou l toujou wa e mwen menm pou m kenbe orijinalite m? Youn nan bagay ke m renmen di, m pa kwè ke m pral antre nan yon mezon Mercedes pou m al achte yon BMW. Ok? M pa ka di konsa ke, ann di ke m pa ka annik rete la pou m wè yon moun e gen yon Samsung Galaxy epi pou m di l konsa ke airdrop foto sa a pou mwen. Ok? Paske sa, lè n ap pale de airdrop, nou gentan wè ke la, kounye a nou gentan travèse nan Apple. Le client est roi, se vre. Si moun nan vin fè foto ansanm avè m, se paske li gentan wè stil mwen, li gentan wè fason m, li gentan wè kòman mwen vle fè foto, li gentan ta vle on bagay konsa. Men, ankò la, gon pyèj. Se pa tout foto on moun wè ke on moun fè, ke ou menm ou ka fè l. Sa sipè enpòtan. Se pa paske m wè Dieulove parèt nan foto la avèk bèl ti chemiz li, ou konprann, tchas li byen file, epi tou mwen menm lan ki deja tèt kale la, epi tou m bezwen m al fè yon foto avèk tchas mwen byen file tou. Èske ou konprann? Sa m gentan konnen li enposib. Se vre ke e Dieulove ap ka ban m menm koulè a, l ap ka ban m menm limyè a, men se de moun totalman diferan ki pral nan foto a. Tou sa pou m di nou ke se pa tout lè tout moun ap toujou satisfè de travay ou. Moun nan gen dwa parèt li wè ke a entèl fè yon foto, m ta renmen fè foto sa tou. Men m ta renmen fè l nan stil pa w. Se grenn avantaj sa ke m gentan genyen. Le fèt dèske moun nan bezwen fè l nan stil pa m. Men sa ka rive tou, moun nan pa satisfè, paske ou p ap janm ka satisfè tout moun a 100 pou 100. E youn nan bagay ke mwen menm mwen toujou fè, se ke pou m ka toujou kenbe orijinalite m, avan m travay avèk pe enpòt moun nan, nou fè yon chita pale. Kòman w ye, kòman w pa ye, kisa k genyen, kisa k pa genyen. Nou pale de tout bagay nèt, epi ofiramezi, m vin fè moun nan konprann ke men kòman m choute, men ki stil mwen. Èske l ap konprann ki jan m pral choute a? Èske l ap vle vre jan m pral choute a? Sa ka rive ke nou fin fè tout tan sa pale, epi nou pa choute. Paske m gentan konnen ke moun sa a, li menm li bezwen foto kote ke li pral vole anlè, foto avèk balon, foto avèk chanpany, foto avèk yon seri de bagay, pandan se tan ke mwen menm mwen konnen ke m pa fè l. Èske nou konprann? Swiv byen, si yon moun al sou paj mwen, n ap wè ke m pa gen yon grenn foto a balon, m pa gen yon grenn foto a chanpay. Gen anpil moun ke m fè foto k sou paj mwen, se foto birthday yo ye, men pa gen anyen k pou di w ke se foto birthday yo ye. Paske mwen menm mwen jis fè sa yon fason m bezwen pou foto m rete yon fason entanporèl, ke pandan nan 2024 la, an 2052, yon moun ap gade, li p ap janm konnen ke se te yon foto birthday li te ye, paske se foto ke m vin fè. So, si mwen menm nan yon sans ke m pa ka kenbe orijinalite m, pou mwen menm, le client est roi a, d'un kote, li p ap ka kenbe, poukisa? Paske m pa ka pral retire sou filozofi m, m pa ka pral retire sou orijinalite m, men pito pou m al fè yon bagay ki pa sa. Si moun nan vin fè foto ansanm avè m, se paske sa l gentan wè a, l gentan renmen l. So, si l gentan renmen l, se li menm nou pral fè. Men si l pa satisfè tou, antouka, sèl sa m konnen, ou p ap janm ka satisfè tout moun a 100 pou 100. Sa k ap fèt Tony? Ant fotografi ak videografi, pou kiyès ou gen plis pasyon? 2, Mwen wè w trè prezan sou rezo yo, men se sa ki pi gwo rèv ou nan domèn lan? 3, Kisa w panse pou ta travay sou yon pwojè kote pou n ta vann Ayiti pozitivman an imaj? Èske sa t ap enterese w? Di nou plis. Foto e videyo m ka di ke m gen menm lanmou an, menm nivo pasyon an, paske si m ta ouvè bwat email mwen pou yon moun gade, w ap wè ke m tèlman enskri nan bagay ki gen rapò a foto, m tèlman enskri nan bagay ki gen rapò avèk videyo. Okontrè, se foto a ki mennen videyo a. E tou lè 2 fè m viv, e tou lè 2, m pa konnen, lanmou an menm jan pou tout. Se kòm si ke ou son papa ki gen 2 pitit, m pa ka di konsa ke m renmen pitit sa plis ke lòt la, non. Tou lè 2 pitit mwen, m renmen tou lè 2 nan menm fòs la, menm volim lan, avèk menm raj la, tout bagay sa. Pi gwo rèv mwen nan domèn videyografi a, avèk fotografi, se avanse chak jou. Lè m di avanse chak jou a, vin ankò meyè fotograf, meyè videograf chak jou. Ok? Se sa k fè ke chak jou k pase, mwen fè 1 pousan an plis de sa ke m te ka fè yè a. Oubyen dèfwa m fè 0.5 pousan an plis de sa m te fè yè a. E ki ka vin fè ke a la fen de lane, nan kèlke mwa ankò, m ka gentan 100 pousan de sa ke m te genyen y a de sa kèlke mwa. M panse ke se youn nan pi gwo rèv mwen, vin meyè, meyè, meyè. M pa yon moun ki pral di ke m renmen konpetisyon pou m ta pi bon pase entèl, pou m ta ranpòte tèl pri. Wi, bagay sa yo bèl, wi, bagay sa yo ap konstitiye oubyen ap kontribiye a kreye moun ki rele Tony Touch la plis. Men pi gwo rèv mwen, se, m pa pral pale de entènasyonal oubyen jan de bagay sa yo non, men se vin ankò meyè, èske w konprann, meyè nan domèn nan, epi ede lòt, e lè m di ede lòt la, ede lòt ki nan bezwen nan domèn nan, e m toujou di sa, lè m fèk kòmanse m pa t jwenn èd. So, lefèt dèske m pa t jwenn èd la, se pa poutèt sa pou mwen pou m pa bay lòt èd tou. Sa vle di m panse ke, m ka di sa e pi gwo rèv mwen, ede lòt, fè lòt avanse, wè lòt k ap evolye, k ap soti de la pou monte la, epi mwen menm tou, chak jou vin pi bon ke jan m gentan bon an la. Wi, sa t ap enterese m pou m ta vann Ayiti konsa. E m ka di aktyèlman, sa gen 3 zan petèt, m te gen yon pwojè konsa. E ke m te mete sou pye, mwen ansanm avèk yon lòt zanmi m, ki pa isi, byen antandi, men nou toujou ap pale chak jou. E youn nan bagay ki fè ke m pa ka reyalize l, se sitiyasyon sosyopolitik la, wout yo, gon seri de kote ke m pa ka ale. M gen yon seri de zanmi ki Gonayiv k ap tann mwen chak vire tounen, chak fwa nou pale, n ap di fò nou wè, fò nou wè, wout la fè n pa ka ale. M gen moun ankò ke m konnen ki Jakmèl, m gen moun m konnen fotograf ankò ki Okay, san m pa bezwen pale de Okap. Ok, tou dènyèman m fè kontak avèk 2 fotograf m kwè ki Ench oubyen Mirbalè. Wi, m sipè ouvè a yon pwojè konsa paske m panse ke yon pwojè konsa, vann Ayiti an imaj, an seri de bon imaj, alò l ap benefik, l ap benefik pou mwen, l ap benefik pou nou tout, l ap benefik pou peyi a sitou, paske li vrèman raz lè se foto oubyen videyo de sa k pa bon yo, de kawoutchou, de moun k ap mouri, de tout bagay sa yo k ap fèt. Se vre yo la, yo egziste, nou pa ka nye yo, men m panse ke fotografi ka pèmèt yon seri de lòt moun gon yon zye ki bokou pi bèl, yon zye ki bokou pi pwòp, ou konprann, yon zye ki bokou pi pozitif sou Ayiti. M sipè ouvè a yon pwojè konsa, depi gen wout, foure m nan youn, ann ale.